fou gon bèt pou rele l non yon moun, sa pa fè sans non, ou gen non chen. Gen Toto, gen, tankou si mwen m ta gon ti chen la, m ap rele li Ti toutou, ti toutou, ti toutou, ti toutou. Wi, epi m gen youn la, m gen youn la. M renmen lè m ap rele ti chen pou m ap fè ti toutou, ti toutou, ti toutou. Epi m gen youn la. Po ansanm a loulout. Gen non, gen kon ti non ka bay chen. M gen youn la, e Jalal rele wi. Ou gen youn rele, oh, ah, sa mesye a mezanmi. Ann pa fè bagay sa timoun. Pa fè bagay konsa. Ann pa fè bagay sa. Tande timoun, ann evite. Pa ladann. Pa ladann. Sa m fèmen live la. Pa nan zen sa yo sot. Ban m di w. Djala pa t on zanmi pou mwen. Djala, se te mari m li te ye, m fè 1 an viv nan avè l nan kay. So, m pa ka pran strès sa. Se pa yon ti zanmi l te ye pou mwen, e pa de kou m t ap fè avè l. So, se te nèg mwen, m fè 1 an. Li konn lè m malad, lè m byen, lè m pa santi m byen, lè m grangou, lè vant mwen plen. So, m pa ta ka gen yon chen pou m rele l konsa. So, ann evite bagay sa yo, mezanmi. M pa ka pran strès sa. Talè pou m pa tande, m te rele moun chen. Ok? Si m gon ti toutous, m ap rele l ti toutou. Dakò. Epi m fini. Anplis de sa tou, se pa yon moun ki janm vann ou lèd sou nèt la, w konprann. Cheri, ann fèmen sa. Ok, m pa t ap gon chen pou m rele l konsa. So, m gentan ba w detay. Yeah.